3 bèl grenn kesyon pou fè yon ti fanm anvi devore w. Yow, m jwenn plizyè nèg nan kòmantè yo mande m sa. Ebyen jodi an la m deside vin a videyo a mesye, pran san n gade l paske m pap ba w manti depi w ap met may sou yon ti fanm frè, fò w gen kapasite pou mete l sou pik li paske sinon se nèg ki gen kapasite pou l fè sa baz se li k ap arive gen fanm nan men ou menm se gade w ap gade w ap wè fanm sa arive yon lè l di w li poko prè pou l renmen oubyen l just di w li gen mennaj oubyen l just lage yon pawòl mantò nan kòlèt ou menn jis pou l fè w poze w. Men m pap ba w manti baz depi w gen kapasite pou seksyalize konvèsasyon a yon ti fanm atravè kesyon w ap poze l m pap ba w manti frè gade se dega w pral fè menn san pale anpil n ap di w si w poko abòne menn fè sa kounya aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo menn like videyo a pou nou like kòmante pataje mesye paske yow otan de fwa ke nou kòmante nou pataje nou like m pap ba n manti baz n ap ba m plis ankourajman pou m kontinye frape menn men si n pa vle fè l nou pa vle like nou pa vle kòmante n pa vle pataje videyo a nan tout gwoup WhatsApp Facebook Instagram menn yow chak grenn nèg fè sa mwen kounya epi tout bagay poze poze pou n ka ankouraje m pou m kontinye met bagay nan pla men nou mesye ann pase a videyo a rapid rapid premyèman m vle w konnen menn avan m ba w kesyon yo Fòk ou abitye a ti fanm nan avan, fòk ou kòmanse pale avè l yon 3, 4 jou etc. Ou wè sa m di w la, ou kòmanse alèz, kòmsi ti fanm sa kòmanse cool ansanm avè w. Si w fenk ap pale avè l, ou pa bezwen poze l jan de kesyon sa yo. Si w bezwen lòt kesyon pou poze yon ti fanm ou fenk ap koze, ou mèt just monte sou chanèl la w ap wè videyo sa yo baz. Dezyèm bagay m vle w konnen avan m ba w kesyon yo baz, se pa poze kesyon yo youn dèyè lòt man. Ou konprann? Gon jan pou fè bagay yo, pa egzanp ou fin poze fanm nan yon kesyon la, repons li ba ou a baz itilize l pou kontinye konvèsasyon ansanm avè l. M pap ba w manti, yow, depi w gen kapasite pou fè sa, se ou k ap domine, frè. Yn fwa ke w fin jere sa m di w yo la, man, premyè kesyon w ka poze ti fanm nan, w ka just di l yon bagay konsa. Bee, m pral poze w yon kesyon, m ap wè èske w se yon fanm ki fò vre. Èske w prè? Se si ke l ap di w li prè, man. Epi ou menm ou ka just di l, èske w ka di m konbyen tou w gen nan kò w? Epi kite l eksplike w, man. Kite l kontwole, baz. M pap ba w manti, depi l kòmanse cool avè w, depi w pa care, e ou pa sipoze pè, ni tranble, ni anyen lè w ap poze kesyon sa yo, frè. Konprann, nèg k ap poze yo a, mal alfa pa konn pè poze kesyon, man. Konprann, pa de kesyon kòmsi ou pral panse kòman l pral reyaji, etc. Konprann, si l ap mamote, just di l, a m poze yon kesyon, si w ap reponn mwen, reponn, si w pap reponn mwen tou, dezole. Yeah, man, se konsa bagay yo ye, man. Yn fwa ke w fin poze, m garanti w gen plis posiblite pou l reponn. Lòske l kòmanse kontwole, l ap kontwole 1, 2, 3, tou nen, tou bouch, etc. Man, tou zòrèy. Ou gentan wè, yow, si w se yon mafya vre, ou gentan wè kote w vle rive, man. Ou wè sa m di w la? E m pap ba w manti, fò l rive la kanmenm. L ap rive nan tou sa yo kanmenm, tou anba yo. Ou wè sa m di w la, man? E m ap di w sa klè, baz. Yn fwa ke l fin rive nan tou anba yo, bagay sa yo, konprann, l ap site, l ap site yo. Tou pwofite di l, pami tout tou sa yo, kiyès ou panse m plis anvi manyen? Yeah! M pap ba w manti baz, lòske w fin poze l kesyon sa, gade, l ap just wè w diferan de tout lòt nèg l abitye pale yo, de tout lòt nèg k ap koze l, k ap fè pil tenten nan bòks li, k ap pèdi tan bay atansyon gratis. Baz, ou just diferan, man. Yn fwa ke l fin reponn ou, man, itilize repons li ba ou a pou kontinye dyalòg la ansanm avè l, di l sa w panse, etc. Man. Ou wè sa m di w la, baz? Pa pè pale, pa pè di sa k vin nan lide w. Nenpòt sa k vin nan lide w la, di l li, man. Ou konprann, rete cool, nan player, baz, m pap ba w manti. Sa se youn nan bagay k ap fè w pot rezilta pozitif, man. E otomatikman ke w ap itilize repons li ba ou yo pou kontinye dyalòg la ansanm avè l, sa se youn nan eleman k ap ede w pou kontinye pale, pou fè yon kantite tan ap pale avè l, pou fè l abitye avè w plis toujou, man. Ou wè sa m di w la? Dezyèm kesyon an byen rapid, ou ka just di l, ki bagay ou gen lakay ou, ou panse m p ap jwenn lakay yon lòt fanm? Yeah! Sa se yon kesyon pyèj li ye, frè. E pa sèlman fanm ki konn poze kesyon pyèj, gason konn poze yo tou. Konprann? Lòske w fin poze l yon kesyon pyèj konsa, se kòmsi w te mande l ki eleman ki diferansye l de tout lòt fanm. Manzè pral bat pou l pwouve l, li pral bat pou l montre. E nan bat pou l montre sa, baz, se la l pral tonbe pou ou san ke l pa menm rann li kont lan, man. Konprann? Sa se yon presyon sikolojik ou egzèse sou li san rann kont ki pral fè l reyaji an favè w, man. Yow! Manzè pral pwouve l nan entansyon ke pou l montre w li gen yon bagay ki espesyal lakay li pou ou, frè. Yon fwa ke w fin jere sa, man, ou fin poze l kesyon an, se si ke li menm li pral reponn ou, man, epi ou menm w ap itilize repons li ba ou yo, w ap mande l, konprann, lòske l ap di w, men ki tou, bagay sa yo, ou just mande l kiyès tou l panse ou ta renmen fè ti jwe avè l, ou ta renmen fè ti manyen l, fè ti woule l, etc. Yow! Mesye! M pa vle pale anpil a videyo a, men si n vle lòt bèl kesyon bagay pou seksyalize konvèsasyon yon ti fanm, pou fè fanm sispann pran w pou zanmi, man, w ap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, man. Si w enterese pou achte l, baz, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz san pwoblèm, man. Pa bliye mesye, like videyo a pou nou, kòmante, pataje l nan yon gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, whatever. Konprann, chak grenn nèg fè sa pou nou, pou ankouraje n pou n kontinye pot bagay nan plamon, man. Yeah.